Men tande, m pa konnen w te gen estidyo bò isi a non. Men se ke lè w ap mete pankad la pou estidyo a, kòman n ap rele l? Bicha Estidyo de Beauté oubyen? Tande, n ap rele estidyo a yon jan. N ap rele estidyo a Mawozo Studio de Beauté. Non. Mawozo Studio de Beauté. Ou konnen m renmen fè zong, Bicha. Wi, wi, m renmen fè zong. Bon, ou gen kliyan pa w. Men, e m pa vin pou tchòbòl la non, tande. Okontrè, ou konnen nou gen etranje, gon jan pou nou ye. Cheri, ann nou pale bagay ki pi serye. Ou pa tande nouvèl? Ki nouvèl ankò? Ronald gen lanmò. Ronald, wi. Ronald? Kiyès ki mouri? Madan Ronald ki mouri. Man, e pa yè m wè madanm nan nan makèt la? Ah, ah. E, blo, pilili ou piw. Eben, lè w wè w fin depoze m nan èpòt la. Frè m koze pa pou ou. Tande byen wi. Ronald ta pral pran menm avyon ak m pou l al Chicago. Paske ou wè se nou 5 polisye yo pran pou ankèt espesyal la. Kounye a la, m pral pran avyon an. Wi. M di w yo vòlò motè avyon an. Sa vle di avyon an pa ka vole ankò. Eben, kisa k pase? M al ake Ronald. Eben, Ronald retounen. O, e avè l ou vini? M vin ake Ronald. Kounye a la, Ronald monte machin nan, li tou pase lakay ay. Ou konprann? Mwen menm pou m pran Ribè, pou Ribè a vin lage m.